Davini Promo. Jodi an, se menm Léon Charles sa a nèg yo pran pou al ranplase on nèg, on teknisyen tankou Normil Rameau. Nèg yo pran misye, yo te voye l anbasadè. Lapolis pa fèt konsa nan nenpòt peyi. Ou pran on nèg ki aktif, ki ap etidye estrateji, ou mete l jere polis. E pa konsa polis jere. Ou pa ka pran on nèg ki yo te mete nan djòb politik anbasadè, ou pa okipe men okenn nèg ki te la nan pòs polis la, ou annik pran l ou mete nèg la chèf polis. Sa e premye bagay ki pa ka fèt. Polis pa jere konsa nan kèlkeswa peyi a. Donk, lè yo met misye nan chèf kòm chèf polis, misye zanmi Jout, Jout te vle met misye e vin fè kòb. Paske nèg yo e kòb yo vin fè, yo pa vin jere peyi. M ap tou pran pwofite ti tan an pou m di ti mesye PHTK yo, nou tout koupab nan sa k ap fèt la. E on pakèt nèg sou entènèt la, Ayisyen aletranje tout kote, depi w sèlman pale de PHTK mal, yo tout anvayi w, yo di w se dis ou se dat. Men jodi an, men pwodui PHTK remèt nan peyi an. Men pwodui PHTK remèt nou nan peyi an. Mwen menm, m te nan lapolis lan. M kite lapolis 2014, paske nèg yo fon frekan avè m. M annik vire mouda m m ale. M te di tout zanmi m, tout frè m, fanmi m yo ki nan lapolis lan, m te di nèg yo bay vag, paske sa nèg ap fè la, li pa rele polis. Li pa rele polis! An m tounen sou Léon Charles. Lè w pran yon nèg ki te anbasadè k ap fè yon djòb politik, e anbasadè a tou, ant parantèz, se pa de nèg ki vrèman ka fè yon djòb anbasadè, ou pran l, ou annik revoke yon chèf polis teknik, ou met misye. Misye fè plizyè aksyon, pale anpil de yon lòt gwoup, yon lòt gwoup raketè ki te nan polis la ki rele tèt yo Fantom 509. Si yo te Fantom 509 vre, poukisa jodi an yo pa al bay nèg yo yon bakòp? Leve, met grenn nan mouda nou mesye al bay nèg yo yon bakòp. Lè w pran anviwon 12 polisye swat a 2 cha blende, ou voye nèg yo Vilaj de Dye. Nou tout nou konnen trè byen Vilaj de Dye aktyèlman se kote ki gen plis zam nan moman an. Paske nèg yo yo gen de founisè. Founisè se nan menm leta a yo ye, se nan menm nèg yo, menm boujwa yo, menm leta k ap bay nèg yo zam. Nan tout peyi sou latè, operasyon pa janm planifye. Nan tout peyi k ap fèt sou latè, operasyon pa janm planifye konsa. Mwen menm, yon enstitisyon m te ladann, m ap ban nou egzakteman sa k rive. Lè w gen yon enstitisyon tankou PNH ki gen tout kalite inite ladann. Gen nèg ki pral di polis nou pa pwofesyonèl, e pa vre. Polis la, ban m kòmanse avè nou, polis la gen dè inite ladan l ki te dè inite pou sa menm. Swat ou wè mouri jodi a tankou ti bebe yo, se inite delit ke nou genyen nan peyi an. Nou genyen plizyè gran inite. Pa egzanp, nou gen swat, nou gen bri, chak nèg sa yo gon fonksyon. Nou gen 4 team, nèg sa yo gon fonksyon. Nou gen ISGPN, nou gen bri, nou gen ISP. Bon, nou gen dcpj, kote gen yon pakèt inite. Gen brigad entèvansyon bagay kriminèl, gen tout tip de brigad e gen tout tip de polisye an Ayiti. Nan chak komisarya genyen yon brigad dentèvansyon. Kisa yo rele yon brigad dentèvansyon? Brigad sa a se nèg ki trè okipe ki ka al nan nenpòt operasyon. Tout nèg sa yo, yo la nan peyi a. M p ap menm konte lòt kò ki genyen nan peyi a. Tout nèg sa yo la gen BLTS. Tout nèg sa yo se dè inite de lit e de gè nèg yo ye. E tandiske nèg yo fè yon lame, yon lame woz, ki se lame e nèg woz yo fè, nèg PHTK yo fè nan peyi a, lame a la. Ou pran 12 polisye swat, 12 polisye swat ou voye yo anndan Vilaj de Dye. Nèg yo antre nan vilaj la. Premyèman, operasyon pa planifye konsa. Si w ap fè yon operasyon antanke chèf polis, mete grenn nan mouda w, poze w la pou w antre nan, pou w al nan operasyon a nèg yo, oubyen rete dirije operasyon an ou menm a distans. Premye sa w ap fè, w ap fè yon operasyon, ou fè yon bakòp, ou fè 2 bakòp nèg nan bri, ou pran 2 bakòp nèg nan swat, ou pran 2 bakòp nèg nan 4 team, ou pran 2 bakòp nèg nan ISGPN, ou pran 2 bakòp nèg nan dcpj, ou pran 2 bakòp, ou pran yon bakòp nan chak bri ki gen nan peyi a, nan chak brigad dentèvansyon ki gen nan tout komisarya yo, ou fè yon brigad, ou fè yon brigad doperasyon serye, epi ou pran chak nèg komisè serye, komisè gen grenn nan mouda yo, ou di komisè sa yo, ou gon twoup. Chak grenn komisè serye sa yo gon twoup nan men yo, mesye n ap antre nan Vilaj de Dye, n ap moutre sa nou menm etanke yon enstitisyon ki responsab sekirite nan peyi a, men sa n ap fè. Lè w fin moute kalite operasyon sa a, Ou kominike avèk nèg ki chèf lame a, ou mete lame a nan ground nan. Ou mete lame a anba ground nan tout kwen. Epi ou planifye antre a nan Vilaj de Dye. Avan operasyon an fèt, nou mete tout bagay sou tablo, mete videyo etc. Men kote, men sa k pral fèt. Epi ou mete anviwon 10, 20 dwòn anlè pou kontwole chak kote nèg ap soti. E gon nèg ki la, 3, 4 nèg teknik ki soti nan CRO, nèg ki la menm pou egzakteman manipile manèv teknik yo pou wè kote dwòn yo ye, ki kote chak nèg kache nan tout do kay, tout kote etc. Epi lè sa a, operasyon sa a pral reyisi. Men lè w pran on nèg, ou pran 12 nèg, 2 bakòp, ou voye nan Vilaj de Dye. E nèg yo menm inosaman mesye swat, oh mesye jan m renmen swat, on grenn swat reprezante on pakèt bagay pou on peyi mesye. Ou pran swat lan, nèg yo nik antre, se kòmsi se nan jaden yo yo prale tou. Pou antre a 2 cha blende, pa gen pèsòn k ap kouvri dèyè yo. Operasyon pa fèt konsa nan yon peyi. Operasyon pa fèt konsa, pa gen yon grenn nèg ki kouvri dèyè w. Nou annik leve, nèg yo antre nan yon jaden, epi nèg yo fin antre, yo annik bloke pa dèyè, nèg yo pa ka tounen. Sa k pral pi di a, Lè operasyon ap fèt konsa, gen nèg k ap Kote rès bakòp? Kot tout bakòp polisye k gen nan peyi a? Kote tout nèg rès swat yo? Kote bri? Kot dcpj? Kote CIMO? Kote udmo? Kote, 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 kote nèg bim yo? Kote nèg sa yo? Kot polifwont? E mesye, kote brigad dentèvansyon? Kote Mesye, chak inite sa yo, m ap pale nou lan, gen de polisye tradisyonèl ladan yo ki nan fonksyon inite a. Men anndan chak inite sa yo gen yon kò delit. Kò delit la, otomatikman gen yon operasyon serye e nèg sa yo kale. Jodi a, lè w pran 6 swat ou voye. M ka konprann nèg yo rive yon lè yo pran nan gètapan. Malgre sa, pa planifye paske ou pa ka pran 6 a 12 polisye swat ou voye antre anndan Vilaj de Dye, pa gen nèg ki kouvri do yo, pa gen nèg ki kap kontwole tout ground nèg yo, pa gen nèg k anlè, pa gen nèg k anba, ou voye nèg yo. Se kòmsi ou pran nèg yo ou voye al mouri. Se kòmsi ou voye pote zam bay nèg Vilaj epi pou yo imilye polisye yo. Sa k pi di an mesye, nèg yo tiye polisye yo, retire rad sou yo, y ap trennen yo, y ap ba yo kou malgre yo mouri, y ap imilye yo, di gade kaka yo se vòlè yo, gade se yo bandi etc. On nèg w al nan operasyon mesye, mwen menm sa m t aprann lè m te nan lapolis, w al nan operasyon, on nèg touche, nèg ka toujou touche. Men lè yo pa ka kite nèg la, ou pa ka kite nèg la pou fè bandi ap imilye l devan tout moun. Kounya la, on nèg mesye, ou son polisye, ou sòti lakay ou, bo madanm ou ale, yo voye w nan operasyon pou e nan televizyon, pou e sou rezo sosyo, pou madanm ou jwenn on videyo ti bandi pyatè nan Vilaj de Dye k ap imilye w. Mesye, ki wont! Kèl wont, mesye! Lè w pran on nèg, on ti vagabon k ap fè djòb politik tankou Léon Charles, ki voye polisye nou yo peri jodi a nan bouchri. Jodi a tout polisye ayisyen te sipoze demisyone. Tout nèg. Tout nèg nèt sipoze retire inifòm nan, boule l, boule inifòm nan, oubyen lage inifòm nan atè yon kote, di nou bay vag a salopri bagay sa a. M ap di nou ki rezon. Premyèman, Nèg vilaj pa deplase, yo pa al okenn kote, yo pa vwayaje. Yo manipile tout gwo zam ki genyen. Dezyèmman, yo jwenn minisyon an kantite. Mesye, m ap tande yon polisye k nan operasyon k ap kriye nan telefòn, k ap di, O, mesye! O, mesye! Men n ap rele bakòp nou pa ka jwenn, mesye. N ap kite m mouri vre, mesye! N ap kite m mouri! Tout rakòp, tout bakòp yo rele, nèg yo pa janm reponn. Pa gen nèg ki reponn, pa gen nèg k ale. S on kò lach, s on kò enbesil. Polis m te ladann nan e pa li k la. Pase sa yo te moutre m nan akademi an, se nou s on sèl. Sèl nou ye an, m touche jodi an la, s on nèg ki touche. Jodi an, pou nèg yo wè, polisye a la bouchri. Nan moman m ap pale a la, gon polisye 24 èm k anndan vilaj la k kache, pès nèg pa ka al dèyè l. Misye sove, li pa gentan mouri, men l kache anndan vilaj la wi. Li kache, pa gon nèg ki konn kote l ye, li pa ka sòti. Li pa ka sòti non. Polis la pa met ansanm pou yo bay yon repons, pèsòn pa di anyen, se yon kò lach. Yo imilye nèg yo, ou pa tande otorite di anyen, Jovenel fè live. Li fè live, li moute, l ap pale, l ap fè live. E menm ti sanzave sa yo ki met peyi a nan nivo l ye la. Jodi a Ayisyen toupatou dans le monde entier, si nou pa ka wè nèg sa yo, peyi, e pa peyi y ap fè. Se de gang ki responsab yon peyi, yo fè menm gang yo ankò ap tiye pitit pèp la. Ou menm ki se polisye jodi an, sèl konsèy m ka ba w, tout sa m konnen, polisye mwen menm m te nan akademi avè yo se de nèg ki entèlijan, se de polisye serye ki entèlijan e ki konprann. Tout polisye nan moman m ap pale avè nou la, mesye, m salye nou, m ap di nou kouraj e m ap di nou remèt nèg yo salopri yo. Jodi an, si n pa t nan salopri sa, yo p ap peye nou e nou pral mouri ankò. Poukisa la a? Poukisa? Remèt nèg yo salopri yo, tout polisye nèg ki edike, se nèg ki ka viv nan nenpòt peyi ki gen sou latè, mesye ale Brezil, al Chili, al Lèzeta, al tout kote, al menm Sendomeng, ale. N ap ka egzakteman ede tèt nou. Pwofesè, al nan konpayi sekirite yo, al ede lòt nèg mesye. Nou kapab. Jodi an, Leon Charles avèk tout ti bandi l, Jovenel, lame woz yo fè a. Poukisa? Poukisa nèg yo an difikilte yo pa voye lame yo a al ede? Poukisa nèg yo an difikilte yo pa voye okenn inite, pa gen okenn nèg k ale mesye, pa gen okenn nèg k ale. Operasyon pa fèt konsa. Jan m te di nou an, si nèg yo t ap fè yon operasyon, e pa zam yo t ap voye bay nèg nan vilaj yo, yo t ap planifye yon operasyon. Bon mwen menm, mwen menm wi, antanke yon ajan, si m planifye yon operasyon la a, pou ale nan Vilaj de Dye, m ap mare tout grenn nèg nan grenn. Tout nèg sa yo t ap mouri nèt. M ap ban nou estrateji ki osi senp nèg yo t ap fè, m te di nou, m te kòmanse di l deja. Nou gen yon peyi ki genyen yon ansanm inite ladan l. Anndan Palè Nasyonal gen 3 inite. Gen 4 Team, ki se yon inite delit. Gen USP, ki se yon inite k ap jere prezidan an. Gen USGPN, yon inite ki la pou kontwole palè a. Nan 3 inite sa yo, m t ap pran 50 polisye. Bon, ban m di m ap pran 100 polisye nan 3 inite sa yo. M ap pran 100 polisye serye nan 3 inite ki genyen anndan Palè Nasyonal yo. Anndan dcpj, m t ap pran 2 bakòp bri. M t ap pran 3 bakòp swat. M t ap pran anndan dcpj menm 4 bakòp anndan dcpj ki gen tout kalite inite sa yo ladan l. M t ap pran yon bakòp de 10 nèg nan bim. M t ap pran 10 nèg nan polifwont. M t ap pran 10 nèg nan chak komisarya an jeneral. M t ap pran 10 nèg nan CIMO. M t ap pran 10 nèg nan IDMO. M t ap pran 10 nèg nan tout inite w konnen yo. Epi mwen menm m planifye, m chita a nèg yo. Nou planifye yon operasyon. Operasyon an, m t ap fè tout bagay sou videyo, moutre nèg, nou t ap gen yon ekip teknik ki soti nan CRO, nèg sa yo t ap manage tout device teknik. Jan m di an, nou voye dwòn, nou voye tout bagay ale tout kote. Epi, nou t ap gen nèg ki anlè, nou t ap gen nèg ki atè, nou t ap gen nèg k ap bakòp. Cha a ap antre, non sèlman cha a ap antre, e gen nèg ki apye dèyè cha a. E tout nèg sa yo t ap gen minisyon an kantite. M ap di nou yon bagay, chak jou y ap sezi minisyon k ap antre nan peyi an. Minisyon sa yo kote y ale? Pou yon polis al nan operasyon nan Vilaj de Dye, li pa gen minisyon, men bandi yo k pa soti agoch, yo pa al adwat, yo gen minisyon. Sa k ba yo l? Kot yo jwenn li? Izo pati, kot l ale? Sa k ba yo l? Avan nèg yo voye swat yo al mouri, yo gentan di nèg yo men kilè y ap parèt, konbyen y ap voye, e konbyen zam yo ka jwenn, e men kantite minisyon yo voye ba yo pou yo tiye swat yo. Jodi a m voye yon iltimatòm, ti mesye, se yon peyi k ap fèt, e pa griyen dan. Yon nèg ki se yon polisye, kite Leon Charles ap pase w nan kaka, ou fin touye yon polisye sou kont Fantom 509, malgre Fantom 509 la e ti sanzave, ti chyen k ladan l, paske si nèg yo pa t chyen, Yo t ap mennen yon batay serye, e pa pran kòb, pran zam nan men de ti lidè politik, ti chyen politik, pou fè yo fè djòb politik epi pou Leon Charles fè yo sa. E dezyèmman tou, pou menm Leon Charles la pran swat la voye l al mouri la. Yo pa peye polisye. Polisye, se kòmsi y ap travay gratis. Jodi a nou chak grenn polisye ki la, mesye nou gen valè, nou gen madanm, nou gen pitit. Pito yon nèg w al andeyò pike tè, ou fè chabon. Ou bay pitit ou edikasyon pou l viv, ou menm ou viv avèk fyète. Ke ou kite ti bandi sa yo k la nan leta a al voye w a la bouchri, al tiye w pou granmesi. Nan tout peyi k gen sou latè, polis gon jan l fèt. An Ayiti nèg yo pa respè polis la nan kont kaka. On grenn nèg ka gen 60 polisye avè l. On grenn depite, on grenn senatè, on grenn premye minis, eksetera. Nou gon gouvènman ilegal, manda l fini. Nou kite nèg yo pran nou, voye nou a la boucherie. Gade pou wè sa k rive. Yo fin tiye polisye yo la, leta e fèt y ap fè nan moman la. E fèt yo kontan. Ekip yo genyen, paske bandi yo se ekip yo, yo genyen. Ki imilyasyon jodi a, mesye, m ap gade yon polisye parèy mwen, nèg yo retire inifòm nan sou li. Yo fin tiye l, nèg la atè y ap ba l kou, y ap imilye l, y ap trennen l pou di l men gang lan. Nèg yo se gang wi. E nòmal, yo se gang vre paske leta okipe nèg sa yo. Yo ba yo lajan, yo ba yo zam pou yo tiye moun. Nou menm ki la dyaspora, jodi a fò n fè grèv. Fò n fè grèv pou n di non! Nou p ap voye lajan bay moun ann Ayiti ankò. Pou n di non! Dyaspora k ap voye zam anba a. Anpil dyaspora koupab nan sa w wè k ap fèt la la a. Anpil dyaspora ap voye konntenè chaje zam. Anpil nan nou koupab nan sa k fèt la la. Men jodi an m ap di l mesye, Léon Charles ou sipoze bay demisyon jodi an. Lè m ap gad videyo sa a mesye sa tèlman fè m mal m kriye! M kriye! E tankou yon polisye, lè yon polisye parèy mwen pran bal, non sèlman pran bal, m ap gentan etidye sikonstans nèg la kite madanm ni lakay, kite madanm ni, timoun ni, pou e nan rezo sosyo pou fanmi l ap gade y ap trennen n nan vilaj tankou yon bandi. Pa gen pi move tretman ke sa. Pa gen pi move tretman ke sa. M ap di nou, nou menm ki gen fanmi an Ayiti, ki gen polisye an Ayiti, ki zanmi Léon Charles, m tag misye nan videyo sa. Léon Charles, ou se yon kokorat, ou se yon grapyay, ou se yon sanzave. Si ou ka kite polisye yo mouri, imilye nan sikonstans sa jodi a ou pa serye, ou pa moun ditou. Ou pa moun, ou pa ka pran 12 polisye pou voye nan mitan vilaj. Tout moun ladann se bandi. Tout moun ladann se bandi. Se menm pèp sa a n ap rele pèp André Michel ap di e pèp se laba a ki ede nèg yo tiye polisye yo. Jodi a m ap tann pou nou bay yon repons nan vilaj la. Pa gen inosan k ap viv nan vilaj. M ap di l sa ankò. Pa gen inosan k ap viv nan vilaj. Si yon nèg te inosan li pa t ap rete la. Gade cha a nèg yo pran an pou wè si w wè inosan k ladan l. Gade tout moun ki sou cha a goch adwat. Gade tout moun ki t ap kouri, kouvri polisye yo bare l kòmandan. Gade si e inosan yo ye. Jodi a pa gen inosan ret nan vilaj. Si mesye nou pa bay yon repons a sa k fèt la la a. Si mesye nou pa moutre m depi aswè a la a pou nou clean vilaj lan, nou se chyen, nou se kokorat, nou se vòlè, nou se tout bagay. M ap mande Jovenel ti chyen, ti chyen manda fini sa. Zo figi misye fini! Menm jan menm jan on plim fet. Si w kontinye fè polisye a la boucherie a Léon Charles ou an, m panse jodi an, si yo pa tiye w, y ap tiye w kanmenm. Ou menm a tout Léon Charles. Jodi an, li dur, li tris. Lè w pran on nèg osi teknik nan lapolis, e on nèg teknik ki konprann polis la tou. E sa k fè w ap wè misye, Li pa janm voye polisye a la boucherie konsa. Li mande ekipman pou yo te ba li pou l fè sa pou l fè a. Nèg yo pito retire misye nan polis la yo pran Léon Charles ki t ap fè djòb sal politik nan Washington yo mete l anba a. Polis pa fèt konsa. Polis e nèg ki pran djòb la, nèg ki ka fè djòb la ou fè l. E Gédéon se yon nèg ki te konprann djòb polis lan byen malgre se yon nèg m pa t renmen tou. Li te twòp bandi. Men gon jan lè w se yon chèf polis gon manyè teknik. Gon bagay teknik pou w genyen pou w jere pou fè sa pou fè a. Jan peyi a ye la ou pa ka leve yon granm maten ou voye nèg al nan operasyon nan griyen dan. Paske zam nèg yo gen nan men yo se de zam de gè yo ye. De zam de tout kalib, de zam de tout kalite. Se de zam ki ka pèse kantite blende pou l ye a. Jodi a lè w pran 12 polisye ou voye anndan vilaj de Dye se yon krim ou fè. Se voye w voye al tiye yo. Se planifye yo planifye asasina yo. M ap mande ti mesye swat yo, jodi a si nou pa demisyone, nou tout nèt remèt nèg yo inifòm yo nou pa moun. Si w gen kòlèg ou, li anndan yon cha, l ap rele anmwe, l ap rele èd, pèsòn pa reponn. Radyo a dichaj, pèsòn pa reponn. Nèg la kriye tankou ti bebe. Li di mesye, m rive yon lè m ap fizye tèt mwen paske m p ap dakò bandi touye m. Pèsòn pa reponn. Mesye, si Nou asosye nou a enstitisyon sa a toujou, nou lach. Nou lach. Si nou pa lach, m ap mande tout polisye jodi an, apre midi an, nou pa gen kòmandan. Erije tèt nou an yon team. Tout polisye, kèlkeswa grad, kèlkeswa grad ou genyen an, erije tèt nou mesye an yon team serye al bay nèg yon repons. Nou pa gen kòmandan, fè sa pou nou fè a. E malawonnè k al di a masak nou fè. Si Jodi an, nou pa remèt demisyon nou an gwoup mesye tout polisye ayisyen nou se chyen, nou se lach. M ap di sa kounya la ankò. Si mesye polisye ayisyen yo, si nou pa remèt demisyon nou nan moman m ap pale la nou se fucking lach. Nou fout se yon pakèt lach nou ye. Si nou pap remèt demisyon nou, gon grenn bagay pou nou fè. Erije tèt nou right now nan an yon team. Team sa Team sa nou fè tèt nou an nou pa gen kòmandan e nou kòmandan l. Al bay nèg yo repons lan kounya la. Jodi a nou pap kite polisye parèy nou yo mouri pou granmesi. Met grenn nan mouda nou mesye mete zam nan men nou al fout nèg yo repons. Gen 15 mil polisye an Ayiti. Li te mèt t andeyò, li te mèt kèlkeswa kote a mesye reyini yon kote al fout nèg yo repons. E nou kòmandan tèt nou. Al bay nèg yo repons si nou pa fè sa mesye nou se de lach. Nou se de lach. Jodi an, m ap tout di polisye yo sa. Lè m ap gade sou WhatsApp polisye k ap kòmantè, k ap kriye, m wè e chyen nèg sa yo ye, vagabon yo ye paske lè w gen kòlèg ou ki bloke w kote l ap rele anmwe, pèsòn pa gen sekou pou yo te ba li, se pran zam ou, fout. bal ladann, menm ke pye atè. Fout on jile pa bal sou ou, ou gen dwa pa parèt nan operasyon, ou pa parèt fal ou, men kanpe on kote, chak sa k ap pase w kou, w antre zam ou. Chak sa k ap pase w kou, w antre zam ou. E konsa w fè l. E pa griyen dan, ou pa bezwen gen tout minisyon an jeneral pou al nan operasyon. Operasyon jan l planifye, nèg y ap wè vizib yo, y ap gen ekipman sou yo serye pou yo bagay. Men operasyon an tou gen de nèg k ap enfiltre l tankou bandi. Gen de nèg pye atè ou wè a tout kote, tout nèg sa yo nan operasyon an tou. E konsa operasyon fèt. Men lè w pran de twa grenn, mesye m gen pwomosyon m ki pran bal jodi a, m gen nèg yo trennen atè tout kote eksetera, mesye bagay la fè m mal. Bagay la fè m mal. M ap mande nou pataje videyo sa, kontinye pataje l, men m te jis vle fè ti pale sa pou m di operasyon polis dans le monde entier pa fèt konsa. Operasyon polis gon manyè l fèt, gon jan l fèt eksetera. E te gen yon polisye oubyen yon ansyen polisye ayisyen, mwen menm son enstitisyon m fè anpil kredi e m renmen anpil. M te leve yon lè, m kite l paske nèg yo te vle fè m abi. E m bay vag. M annik remèt nèg yo salopri yo, m di bullshit, m ale. E m bay pou ki rezon m oblije te tiye tèt mwen. E fò m di w, son desizyon m pran avèk fyète e m te renmen l sa m fè a. Donk, jodi an, M di nou sa deja. Menm nèg ki fèk soti nan akademi an l ka planifye yon operasyon la reyisi epi sa w tande an wè tout bandi vilaj mouri nèt oubyen y arete yo. Menm nèg ki fèk soti nan akademi an l gen estrateji sa a. Lè w pran 6 nèg, 12 nèg, ou pran yo voye yo nan vilaj dedye e kòman operasyon fèt mesye? Bon menm 2 polisye k nan operasyon 2 polisye yo pap mouri konsa non. Operasyon pa fèt konsa ou pa pran nèg voye antre anndan vilaj de Dye, dayè tout nèg konnen vilaj la ou pa ka annik antre ladanl. Menm timoun ou wè e gang li ye. Lè ou pran 12 nèg, nèg yo annik pote fal yo ale anndan vilaj lan, pa gen moun kap veye bak yo. Se vre te ka genyen 2 2 bagay 2 2 2 2 blende antre anndan vilaj la. Men kote tout nèg kap fè filature tout kote, kot nèg kap veye bak yo, kot nèg kap mache a pye, kot nèg ki gen tout bagay ekipman nesesè pou jere tout bagay, kote yo? Kounya la, nèg la nan operasyon yo fin pranl, yo pran nèg la an vi mesye, yo pran nèg la an vi. Nèg la pran plizyè kalòt, souflèt etc. Yo dezabiyel, yo tiyel, yo fè tout bagay avèl nèt. Pèsòn pa vini an èd mesye, pèsòn pa vini an èd. M gen lontan m pa pale, m gen lontan m silans. M ap mande nou ale sou paj sa la menm, n ap wè Max Show. Ou pa al nan pwofil mwen w ap wè l, Max Show, like paj sa paske se sou paj sa nou prale an dirèk trè byento pou yon show ke ou pap janm ou pap janm wè sou entènèt la, yon show ki diferan. M ap travay sou pwojè sa lontan, l ap pran ti tan pou l ateri, men l prèske ateri, kenbe la pa lage tout moun. M ap di tout 4000 moun 500 sa share videyo sa. Jodi an se ou gen dwa pa ou menm ki te nan operasyon men se ka mwen menm. Li te ka fanmi w, li te ka zanmi w, li te ka patnè w, li te ka nenpòt moun ou konnen an Ayiti k al nan operasyon. Jodi an sa fè m mal. Jodi an pitit nèg yo, madanm yo e sou rezo sosyo y ap gade kòman y ap trennen yo kòm vye bandi tandiske yo t ap fè yon djòb de yon djòb serye. Djòb polis nan tout peyi se yon djòb nòb. Respè yo bay polis se nan tout peyi serye. Men sa nèg ap fè an Ayiti an, nèg yo pa okipe lapolis nan, e sa fè m mal gen de polisye ki pa konprann sa tou. Gen de polisye ki pa konprann sa. Sa y ap fè an Ayiti an li pa rele polis, se demagoji. Demagoji. Lè w pran yon vagabon, yon sanzave ki t ap fè djòb politik nan yon anbasad, ou pran l ou kite tout nèg ki t ap fè operasyon serye nan polis lan, epi w met nèg sa chèf polis lan. Wa di m ki rezilta l pral bay. Jodi a yo imilye nou. Yo imilye polis la. Yo imilye tout bagay. Lè w pran yon nèg mesye, yon grenn swat, sa l reprezante? Yon grenn swat reprezante 10 polisye nan nenpòt peyi sou latè. Epi swat nan tout peyi yo egal. Yo egal nan swat nan tout peyi. E lè yon grenn swat parèt yon kote l pa yon jwèt. Men w fè ti bandi vilaj de Dye imilye yon swat. Imilye 2 swat. Imilye 3 swat. Imilye tout yon pakèt tout yon enstitisyon nèt an jeneral. Fè nèg yo wè ke yo pa anyen. M pa kwè gen dlo k pou lave polis lan. Pa gen dlo k pou lave l. E nou chak ki la a mèsi anpil paske nou te branche. Tout 4200, 4500 desann. Kenbe la! Pa bliye ke ale like paj lan ki se Max Show. Nap vini byento pou yon show ki pa janm rete a show e se la tou nou pral baw verite. Kenbe la pa lage tout moun. Se te Max Morvan an dirèk pou nou te bay opinyon nou sou sak pase imilyasyon kapital ke mwen pa janm wè nan vim ki pase an Ayiti an. Polisye ayisyen yo, mesye silvouplè nou pa gen chèf map di nou sa ankò si nou te gen chèf sa pa tap rive. Sa pa tap rive! Bay nèg yo yon repons! Fout nèg yo yon repons! M konnen yon zanmi m ki nan polis la. Misye pa pale. Men m konnen misye sèlman ka moute anwo a menm ti bebe l manje. M konnen nèg yo ka fè l. Mesye kenbe la, pa lage, jodi an dèy lan e bò kote pa nou l ye. E m ap toujou di l, jodi an ankò, nou tout dwe demisyone, si n pa demisyone se yon repons pou n bay. Bandi pa kap fè lalwa nan yon peyi, gang pa kap fè lalwa nan yon peyi. Se Jovenel pou nou mare, nou fizye kaka a jete fè l. Se Leon Charles pou nou mare, nou fizye l jete fè l. E jodi an fò n bay nèg yo repons paske nèg a zam pa jwe. E nou menm ki otorite paske n gen zam nan men nou. Nou ka fè tout bagay mesye, nou ka ede tèt nou, nou ka ede fanmi nou, men se jan. Si nou kite sa pase, nou p ap reprezante yon pit tabak nan je pèp la. Kenbe la mesye, se te yon plezi. Se te Max Morvan an dirèk avè nou ki t ap kòmante sitiyasyon an. One love. Polis la nou nan kèm e franchman m pa gen mo pou m pale m santi m vrèman imilye m pa gen m pa gen m pa gen plas m pa gen plas nan kèm pou m di nou jan m santi m bon kenbe la tout moun se t on plezi anpil love pa bliye ou menm ki gen kòmantè w kite l anba videyo sa konsa Leon Charles ap wè l si misye pa wè l la chita bò kote l men m panse ke. Kòmantè nou chak itil e n ap rete an kontak e n ap pale. M di nou sa deja, estrateji pou w fè yon operasyon menm ti bebe k fèk sot nan yon akademi ka fè l. Ou pa bezwen chèf polis pou regle sa. Li osi senp, li senp, li senp kòm bonjou. Men jodi an, lè w wè nèg yo kite yon bagay konsa pase, se paske yo vle anrichi bandi yo an matyè de minisyon, yo vle anrichi bandi yo pou yo montre ke polis la pa anyen, yo vle anrichi bandi yo pou yo elimine nou. Pou yo fè nou sanble nou pa nou pa anyen menm, nou pa okenn fyète. Antouka ti mesye, pa bliye, m di nou sa deja, si nou pa bay Leon Charles yon repons, si nou pa bay Jovenel yon repons, si nou pa bay Vilaj yon repons, nou tout dwe demisyone an mas. Mèsi anpil tout moun. Kenbe la. Tchaw.